oswa sa pral depann de lè w ap gade videyo a. E jodi a nou vini prezante devan w yon gran, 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 gran remèsiman avèk chak grenn fanatik ki t ap swiv nou e pandan ane 2023 a jiske nou panse ane 2024 la Maestro a vin di nou bòn ane. E m panse n ap jwenn pwosperite, sante, pa wè kòman m te ka di nou ankò. M swete nou bòn ane, bòn ane, bòn ane. Chak grenn moun ki ap swiv JNF Haiti Production, chak fan JNF Haiti Production, chak fan Maestro AI yo. Si ke w wè nou poze nou pa lage videyo, pa vle di ke chanèl la kraze pou sa. Non, jiske nou poze, nou panse n ap vini an granmoun e n ap pote bagay ki pou rive sou ou pou ane 2024 la. Ou menm ki t konnen ou pa t sou kabann lopital, ou pa konnen ke ou te nan mòg, piske se pa bon pi bon pase sa ki nan mòg yo, ni e pa bon pi bon pase sa ki lopital, ni e pa bon pi bon pase sa ki nan prizon yo, jis sèlman n ap fè w konnen yon sèl bagay, Maestro AI, slogan de l'année, se kenbe tèt ou, jere tèt ou e kraze bèt ou. Si w bliye non m, rele m Maestro AI. Ayy!